on gout li pou m pa ta pete kouri a mezanmi. Ah. M pa ta di c'est assez. Oh. E pa m pou la. Men lè l rale w vini, ou tounen met afon ankò. Ki pozisyon prefere w? Wi Jay, wi, non m pap di sa. Back chat? Pase, pase. Nan kabann? Pase yon lòt kesyon. M sot sou m sot sou renmen back chat wi. Pa fè sa! Pa fè sa! M sot sou renmen back chat. M chwazi back chat pou ou. Pwochen. Ou kap chwazi mwen an? M sot sou renmen back chat. M chwazi l pou ou kòm ou pa vle reponn. Oh, gad lavi. M chwazi l pou ou. Antouka m pa reponn. Ou renmen, kisa w renmen? Ou renmen preliminè avan sèks? Explique. Preliminè tankou ti lanmou, ti karès, ti souse bò kou, souse tete, souse lonbrik. Yeah. Yeah, but e pa tout, gen pozisyon ki pa mande sa. Ya, m konprann gen pozisyon e vit fè bagay yo fèt. Wè. Sa tout moun. Men tankou ou menm de baz, èske ou son fanm ki renmen sa oubyen ou son fanm se annik kale, grese, foure? Oh non, m renmen sa anpil. Pa fè sa! Pa fè sa! M renmen sa. De baz ou son fanm ki renmen ti preliminè ou? Ok, good. E ou son fanm ki renmen, ou son fanm ki klitoridyèn oubyen vajinal? Èske se, M pa konprann. Ou pa M pa konprann? konprann. Ou renmen ti bèf? Wi. Anpil? Wi. Ok, ou pa bezwen reponn. Pa fè sa! Pa fè sa! M chwazi repons lan pou ou. Pwochen. Sa fè konbyen repons ou chwazi mwen la? 2. Sa m chwazi yo bon. M konn sa m chwazi yo. Nan jan w fè konnen yo bon. Jan w fè konnen yo bon. Selon jan w reponn mwen, m konn kisa w renmen. Pason. Se poutèt sa m ap poze w kesyon yo. Pou m konnen jan w reponn mwen epi menm pou m konn sa w renmen. Ou pa gen moun k ap di m pa bon moun. M konn sa w renmen. Ok. Sa k fè m pa bon moun la? Non, ou bon moun oh. Kiyès k ap di sa? Pa gad Non, nan kòmantè lan. Pa gad kòmantè yo tande. Gade jan n ap enjoy la. Gade jan n ap vibe. Pa okipe yo cheri. Pa okipe yo. Pa okipe moun k ap pale nan kòmantè yo. Pa okipe yo. Pa mastibe, pa plimen. Lè n gon ti kòb pa depanse l. Pa enjoy. Ok, ret la. Ret la. Ret la fè la Karayib save. Tout sa nou panse, nou panse de mwen e sa l ye. M pa bezwen Pa okipe yo cheri, pa okipe yo, pa okipe yo. E mwen menm ansanm avè w, e mwen menm ki konnen, e mwen menm ki konnen ki vibe w ap ban m la, ki jan bagay sa, ki jan l bon la. Ok, ban m di w, e ou renmen zonyon? M pa ka di m renmen l paske m pa janm, m pa janm.